sou may. Si m ta di w m pa t nan dechoukay, oops, sorry se bouch mwen k chape, ap toujou gen. Bonjou, bonswa. Jodi a nou pote yon ti videyo tou kout pou ou. Men sa nou pale de videyo sa. Kijan w kapab voye yon mesaj vokal bay yon zanmi w, yon mennaj ou, san w pa voye ale ou verifye l. E ou pa bezwen okenn aplikasyon pou fè sa. Ann al gade pou n wè. Gade frè m tout fè kòlè. Blan pran nou pou bayakou k ap netwaye tout bouch latrin yo. Si nou foule kawotchou paske n pa gen wout pou machin yo. E se la pou Ok. Wè la m sou yon moun. M sou Rivaldi. M pral voye yon mesaj vokal pou li. Misye lage nan bay fouye CV a. Sa w te konprann, Ayiti peyi machann, jèn fi po devan pou bay, jèn bray. Kounye a m anvi verifye sa m t ap di a. M pral jis peze bouton retou. Epi m retounen ankò. Ou wè? Fon ti desann kamera pou mwen silvouplè. Ou wè? Wè li bon kote siprime pou tande l ou voye. Si w ap tande l, si w ap voye l, si w ap siprime l. Pa egzanp, m ap siprime l. Fè l ankò. Pa egzanp, m ap voye l. Wè? Ok. M ap di nou mèsi a chak grenn moun ki abòne chanèl mwen an e ki gade videyo sa. E eseye pataje chanèl la pou mwen toujou pou m kapab travay plis pou nou. Ok, mèsi.